M konn istwa de moun ki marye, epi apre kèlke tan nan maryaj lan, mesye a fè yon pitit deyò. De jèn moun, m pa konn si yo te gen pwoblèm yo, men mesye a fè yon pitit deyò. Vu ke se mesye a ki te fè pitit lan deyò, bon, sa vin pwouve ke mesye a te gen ti fanm ni bagay sa yo, paske fi a te konn ap fè ti jalouzi. Epi, bon, kòm tout, kòm twa ka, m p ap di tout lè fanm, paske se pa tout fanm k ap pran sa. Kòm twa ka fanm, manmzèl rete avèk mari li, mesye a pa okipe pitit li. E apre yon nonb de tan, fi a vin konnen tou, mesye a te gen yon pitit nan yon lòt peyi, e ke li pa t janm te di tifi an sa, ni anvan yo marye, ni lè yo te renmen. Sa vle di, mesye a gen pitit pa l lan nan kay lan, li gen de pitit, youn li fè pandan l marye, youn li te fè anvan maryaj. Bon, moun yo ret la, ret la, ret la, ret la. You know, pitit nèg lan fè deyò a, fanmi nèg la pran l, e se nan menm manm fanmi an yo ki marenn, se kòmsi gade, yo pran l kòmsi pitit yo, fi a podyab yon kote la, kòmsi, bon, m pa konnen si fi sa pa t gentan fè pitit pou nèg la, m pa konn sa l t ap fè. Tèlman fi a imilye, tèlman kòmsi fanmi nèg lan pran pitit lan kòmsi, anfen, anfen, an se poste pitit lan, tout kote sou rezo sosyo. Se, gade, yo fè yon tole avèk pitit ke nèg lan fè deyò a. M pa konn se paske yo pa t renmen fanm nan. M pa, I don't know. Mwen menm, se vre ke nèg lan fè yon pitit deyò, se pitit frè w, pitit kouzen w, pitit tonton, pitit matant ou, se san w, se fanmi w. Men gon respè ou gen pou genyen pou madan marye a, pou moun ki nan kay lan. Ou konprann sa m di w lan, paske sa nèg lan fè a, se pa yon bagay ki bon, men lefèt ke w ap egzibe bagay sa devan nèg la konsa, vrèman sa te tiye fi an, kòmsi jan tout fanmi, twa ka fanmi te kanpe, kòmsi yo fè bagay la fè yon tole, kòmsi y ap montre fi an, kòmsi she ain't shit. Epi, sa vin pase. Kèlke zane pli ta, m pa janm pran nouvèl yo. Lè m resi pran nouvèl yo, m tande ke yo separe. Gwo zen, tole, bagay. Bagay Channel 7, Channel 10. Poukisa tout zen, tout tole? Fanmi mande pou nèg la divòse, fanmi mande pou yo separe, fanmi pa vle wè fi, y al met fi a deyò. Pil zen. Poukisa nèg lan bare fi an avèk yon nèg nan yon otèl? Se pa yon rara yo fè, se yon kanaval. Paske yo kenbe fi a, swadizan, nan bouzen. M jis ta renmen konnen kisa ki diferan nan sa nèg la fè ak sa fi an fè. Okontrè, nèg lan fè yon pitit andeyò maryaj la. Sa vle di non sèlman li enfidèl e l siyen l, li gen prèv, li gen mak ki rete. Fi a ou just kenbe l, li fè yon, ou just kenbe l a yon nèg. Mezanmi, nou pa konn sa m ap di a, se mwen k pou di nou. Zen, tole, rara, bagay sa a fè. Kòm moun yo pa ka touye fi a. Yo make sure ke nèg la imilye fi a. Fanmi an, menm fanmi yo ki te pran pitit deyò a, ki t ap praise leve l anlè a, yo make sure ke fi a, nèg, fi a imilye. Gade, menm sa k nan lòt peyi, rele fi a, joure, bagay, e pa de zen, e pa de tole. Mwen, m chita de lwen, m ap gade bagay yo. M ap gade bagay yo. E twa ka nan yo se fanm, wi. Twa ka nan yo se fanm. Men pa gen youn ki gen konsyans ke ou te fè yon erè tou. Ou t al deyò tou. Ou tèlman al deyò, ou fè yon pitit deyò. Li menm li just fè yon erè once. Pouki w pa padone l? Li fè tout tan sa a ap viv avè w. Non sèlman ou fè yon pitit nan maryaj li a, e ou fè yon pitit anvan l te marye ke ou pa t menm te mete l okouran, li pa t konn pati sa nan vi w. Pouki w pa padone l? Pouki w pa chita w regle sa avèk li? Pouki nou fè sa? Pouki w kite fanmi w fè l sa? Non sèlman ou fè l sa, e ou lage kòz la bay fanmi w, bay fanmi w devore l. Trennen non l nan labou, trennen non l dan lahont. Poukisa? Poukisa? Se chak jou m leve m ap poze tèt mwen kesyon kote konsyans moun yo ye? Kote sans de la justice moun sa yo ye? M vrèman, antouka sa se yon kesyon m met la. Sa se yon kesyon m met la, moun ki gen repons li a reponn mwen. M vrèman pa konprann. M ap gade ba yo, m di men waw, gad kijan lòm prè pou kondane lè se pa pa yo. Gade kijan lòm prè pou Trennen non moun nan labou lè se pa yo. Lè se te pa nou an, li pa t anyen. Nou pran pitit lan, n ap egzibe l nan figi fi an. Men li menm li fè yon erè once or twice. Gade kisa nou fè. Franchman, m just ap poze tèt mwen kesyon an. Si yon moun gen repons lan la ban mwen l.